Gade yon lavi. Pa yon kote bagay yo bon non. Men èske se modi tè a vin modi mesye? Lapli pa tonbe, plant ou pa ka rekòlte. Men la e ti frè m li ye, li tèmine, li pa ka al aprann anyen. Pa konn kisa pou fè non peyi. E kot misye ye la? Ti frè! Sa k ap fèt? E ap ap fon ti lekti. Avan mwen fè ou konnen depi manman m te mouri, se sou kont mwen ou ye. Monchè, m te vle pou w al aprann yon metye. M pa konnen. Bòs la gentan ap rele m wi mesye. Kilè li la mesye? 2 zè! E m nan kabann toujou mesye. Premye pwoblèm sa m gen avèk misye a, depi w wè nèg poste nan baz li toujou ap fè anpil kaka. M sezi mwen, misye pa wòl menm non menn. Wè lè w wè m poste nan baz la la kè. Se karaktè dòmi ye papa, depi w wè e lò e fanmi se fò mete granmoun sou ou baz. Nou pa bon bay, fò n konn goute tou. Bon nou konnen depi n la fò n fè l. Bon de kisa n ap pale la? Pale m anpil de fanm nan. Alèz wi alèz. Non, non, tande kaka mesye, misye di m pale de fanm nan. Sa misye ap di konsa? Madanm ou pou nèg la pale de li konsa. Ou konn yon bagay de li? Si son zorat ye fò pale de li. Sa w konnen ka, fanm nan pral tcheke m wi. Se vre? Kòb la fin boule, li kòb la tcheke m wi. Si son kana fanm ye fò pale de li. Madanm mwen menm sa, li serye konsa. Madanm ou pa renmen w, madanm ou pa renmen w. Non, misye. Madanm an nou tou wi. Oh, madanm an nou. Gade kaka, misye ap fè bèy pou nou bèl la kap. Monchè, bagay sa pa fèt non mesye. Kote w jwenn ti fanm sa? Yo lage granmoun. Ou rekonèt li? Kèk sou Facebook wi. Manman e mami, baba e mami, m pa konn sa w wè. Woy, mesye, tonton m ka vini. Mesye, vin ay jwe m tande, vin ay jwe m. Oh, vin ay mete m, vin ay mennen m mesye, sa pi enpòtan, si Non, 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 non. Non, monchè, m poko pran anpil papa. Ann lage, ou konnen li pa granmoun. Mesye, si nèg yo pa mennen m, l ap mal pou mwen tjou. Li kite an sou. Wey, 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 wey. Y ap mete li deyò kay, mesye. Y ap mete li deyò kay. Ti papa, ou pa mete m deyò, se nou k vin mennen m, sa pa. Respè, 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 respè. Respè pou nou. On dragon misye. Se ki te bay kèp li a blanch. Bi, bi, ann ale non, bi. Ti respè pou nou, mesye, n ap tcheke nou nan baz nou fò. Blo, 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 blo. Se pa ti mawozo an k ap vin ap de telefòn nan men l menn pou m jwenn pou m fè kou sa sou li mèt. Kaka menn. So menn. Genlè m ap fon jan m mal bras wi paske grangou a rèd deyò a la menn. Mwen m pa manje menm non l gentan 2 zè aprè midi mèt. Si m pa fon jan m al fè bras sa la patnè mwen k ap bwè l wi. Pou mwen la frè. Bèl bagay pou mwen la frè m. M ba w. M garanti w frè m, sa w fè pou mwen an, ou gen pou wè sa, m fyè de ou e m gen pou m fè w fyè de mwen tou frè m. Manman m mouri se sou kont mwen kite w. Pa gen pwoblèm frè men se pa tout frè k ap fè l. M pral fè w fyè de mwen, m pral montre w. ke m ap travay pou sa. W ap voye m al pran, m p ap nan bay zanmi, nan bay fanm, bay sa w wè, pa sa m pral wè, pa sa m pral aprann nan. Bon, pran valiz mwen la, monchè, swa m dòmi gwòg, patnè, m al fè bras la avan, paske m pa ka dòmi grangou ankò la vre, patnè, paske aswè a la m pral brase, fò m fè yon jan la baz, fò m byen pase aswè a la, paske mawozo yo ap regle bay tenten yo nan yon chennmay la, patnè, m p ap ba w manti baz, bon, m pran lari freo. Oh! Bagay la gentan ye mesye. Bonè a la avè m nèt wi. Gade bagay yo la mesye. Yeah. Si se pat vwazen an, grangou sa touye m frèt. Ouh. Bon, kisa m ta sipoze fè la? Ok, m konn sa m pral fè lè m fini la. Fini la, lè m fini. Pase kot vwazen an. M gade sa l jwenn ladan mwen. Paske, se, li a di yon peyi ou pa ka manje. Yo, yo, m pa prive yo, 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 nou pa prive pipi, non, papa, non, non, non. Tonton danje, m pa Tonton danje, tonton dwòl, non, non, non. Non, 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 non. Mesye, gade yo, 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 ah, ou kraze baz deja. Non, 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 tcheke m deja, si jwenn mwen ap vin anba, kounya sa, kounya la. Ou kraze baz deja. Sa pa fon, si m gen kòb menm, si m jwenn mwen ap vin anba, kounya la. Rive ka, pa bwè kleren, ah, tonton p ap mete w deyò. Wè mesye, wè pou sa m fè a, m p ap janm viv avè nou non. Pa bon moun menm non men. Oh, se pa Big J? Sa w gen Big J? M sou. Kòman w fè sou a? M pa sou, m sou sa. Ki sou sa w ye a? Ah cheri, m sou sa. Ban m non, ban m gade. Non, ban m gade. Non, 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 non. Kot lajan w gen pou mwen an? Cheri, m sou sa. Ah, pa manyen m, m di w kot lajan w gen pou mwen an? Hein, lajan? M pa sou, m sou sa. Ah, m pa manyen m di w. Non, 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 fò m gade. Big J, kot lajan w gen pou mwen an? Hein, hein, lajan. Ou bat mwen, cheri, mwen mwen. Gade yon nèg ki jan li ye. Kraze menm, pa manti dò. M tèlman fè bras la pou jounen an la dò. Malo zanmi. Sa fèt la? Nan bò e nèg bò e non. Non, m pa tèlman nèg bò a non, jis m poze m nan bò a dèfwa. Men si m mande w yon ti enfòmasyon, kòman w ka jere patwon an? Bon, m pa ba w manti, m pa nèg bò a m di men si se yon ti enfòmasyon tou fri a la m ap ka ba w li. So, yon estidyo m ap chèche nan zòn nan la, MHL. MHL, MHL, MHL. So, youn nan pi gwo estidyo ki nan vil la. Ou deja konn sa. Bon, m kwè ou pale m de MHL, but MHL se lè w ap monte mòn Miriam nan. So, ou menm wout avèk li la Salle lan, epi w ap wè gwo, gwo mi ki make MHL bagay sa yo, gen anpil grafiti ladan l, w ap wè studio yon gwo kay. Nan kafou a anwo a la? Nan kafou anlè a menm, nan kafou an la. Ok, an yon pwoblèm. Mèsi anpil frè. Bòs mwen, kòm sot jere, ou ka jere m silvouplè. Se fasil. Se yon bras sa m gen la, silvouplè. Ay, m pa gen anyen nan men m la pou jounen an. Ou pa gen anyen nan men w pou jounen an? Non. E di ou bezwen asire jounen an? Asire jounen m nòmal. Bon m gade w. Konbyen kòb w ap jere ou? So bon bòs men, bon sitwayen yo sou gen bagay nan men. Sa w ban m m ap pran mèt. Sa m ba w? Sa w ban m m ap pran bòs men. Pa gen pwoblèm, kenbe pou mwen, frè m. So, m pa t soti avèk bagay, men. Bon, sa w ban m, m ap pran bon. M pa egzijan. Ok, pa gen pwoblèm. Yo, lage sa yo nan men w, men. Ou wè sa m vle di w la? Non, fò w ban m telefòn yo avan, frè m. Ou wè sa m di w la, men. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, bòs mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Jan m pale avè w la, hein. Yo fin moute mòn nan la, w ap jwenn MHL, wi. Pi gwo studio ki gen nan vil la. Pa gen pwoblèm, frè. Youn nan pi gwo studio ki gen nan vil la. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Premye, kontan anpil, wi, mèsi pou sèvis ou. Pa gen pwoblèm, frè. Malgre m ba w sèvis tou. Yeah, pa gen cho. Anpil love, wi. Dakò, bòs mwen. Balo, m ap bezwen w. Se vre, bòs mwen? Yeah, m ap bezwen w. Paske m gen anpil bagay pou fè nan la. Travay? Bon, ou konnen. M ap bezwen w. So, bon m ba w adrès mwen. M pa mache ak kat sou mwen la, m ta ba w kat pou adrès mwen. Jis, ou konn lekòl Saturn nan? Wi, lekòl ki pi ba, ti lekòl ki pi ba. Ti lekòl, gwo lekòl monchè. O, kolèj Saturn nan. Ok, dakò, dakò. Ebyen, w ap jis tcheke m, depi w tcheke m nan Saturn nan, w ap jwenn mwen la. So, e la m fè baz mwen, la tout afè m ye, w konn sa m vle di w la. Ou ka pa konprann, ou ka pa konn ak kiyès w ap pale la, men lè w tcheke m w ap wè ak kiyès w ap pale la. Ebyen, m pa gen pwoblèm non, sitwayen pa m. E pou m ye, anpil love tou. Yeah, man. Yeah. Yeah. Oh, oh, vwazinay mwen yo, kòman nou ye la? Oh, ebyen vwazen, vwazen ou pa wè m nan bouk la ankò non. Oh, ki bò w ap ye Tima? A pral lavil. Oh, w al kite nou? Ah, m ap oblije ale kite nou, m pral met yon metye nan tèt la. Oh, e kisa w pral aprann la? Frè Fredji k ap jere m. Ou konnen, apèn m ap panse avèk misye la, m te vle misye aprann yon pwofesyon manyèl, misye reziye l. Li t ap enpòtan wi. M ap voye misye lavil la, misye gade kòman li ka gen yon bagay nan tèt li. Monchè li t ap enpòtan. M panse a misye anpil wi. Monchè, bagay la domine m, bagay la ban m pwoblèm. Men la se ti frè w ye li tèmine. Chita la, dòmi leve, pa gen anyen nan tèt ou. M ap panse la wi, m ap voye misye nan jou yo la. Panse se yon de kabrit m te vle vann. Men m prale nan mache avè yo samdi si Dye ve, pou m wè kòman m ka jere sa. Monchè m panse ak misye anpil. Si se lè m te gen lajan, inivèsite misye t ap asire paske vwazinaj se fanmi tou. Wi, vwazinaj se fanmi. Vwazinaj se fanmi. Solèy la cho nan fwontyè. Solèy la cho wi, vwazen. Fwontyè a piye la wi. Ou pa gen pwoblèm. E Tima, ou te, kot ti bannann yo, ou te kwit yo? Wi, m te fè sa wi frè m. Enben pran pa m nan pou mwen non, pou m bay vwazen bagay. Tou soti avèk yon bòl. Kenbe sa pou mwen souple. Vwazen mèsi toujou paske. Ah nou pa gen pwoblèm, bon la nou ye, vwazinaj se fanmi. Si se la nou ba manje. Gade yon bras mesye, bras la genlè bon mesye. Mesye genlè yon bon sitwayen ye. Pa ka antre lakay san m pa bonjou ap fè m non mesye. Gad kaka mesye! Apa e lajan Donald Trump lan? Mesye m rich! Woy! Gade zye! Woy! M fout rich! Bon, misye di mi bezwen m demen on ti jou, m pap bwè kleren, m pap fout fimen, kan m maten m lakay misye. Bòk! Oh! Depi se nan kokorat sa fè misye nan kay la mesye li pa kite manje pou mwen non oh! M pa nan bay sa non pa oh! Gade titi mesye non kay m rete yo pap kite manje pou mwen sa fè 3 jou wi men M pa nan bay sa papa oh! Gade titi mesye M pa ka viv pou sa menn humm M pa ka viv pou sa gade titi m pa ka viv pou sa. Poko, sou kiyès wap fè kòlè la? Di non. Sou kiyès wap fè? Kote w soti ou fin pale wonm ou lè fini M fin pale ou vin dedouble sou moun la. M vin dedouble sou ou. Gad je titi ou kòmanse antre nan kay la m pa konn sa m fè w menn sa fè 3 jou pa janm kite manje pou mwen m pa ka viv konsa Se tou papa. nòmal Se paske nòmal ak jan. ou pap fè manje, ou pap lave veso, ou pap ede moun fè anyen la epi ou vini sou ki moun menm E fanm e fanm ki konn fè esklav la. ki panse lòt la. Kay tonton m ye, kay tonton m ye. Kay tonton w ye, menm si se kay tonton w ye a, sa di sa se yon rezon pou pa fè anyen nan kay la. Gade tenten, depi 6 an la, e kounya la vin di yo. Depi 6 an la, se tou nòmal, menm si ou te ka gen 10 an menm la. Men ou pa fè, menm gade figi w, kijan w wè figi w. Ou pa santi sa lèd, ou pa santi w lèd lè w gade w ap fè manje ou pa kite m pouzon. Jamè pli bèl menm. Olye de wi. Depi lè w nan nèg la e konsa menm. Se sa menm, se sa menm lè w pa nan fanm tou menm. Non, non, e pa kokorat menm jan avè w. E pa kokorat menm jan avè w. Gade figi ti pèlen. E ou menm, menm si m bèl, e ou menm byen Ou wè, li ka la, ou wè tout moun panse se yon bon moun. Petèt li pa Wi, se sa, menm si nou pale menm, e pa pale, pa kite manje pou ou. M pa, li pa kite manje. Kriye pou ki? Se pou sot deyò a, san dwa yo pa bay. E paske la m rete pa bay. Lè w fè ay mande deyò a. Lè w fè manje san dwa yo, ou pa wè tout moun lè l ap manje yo se plenn li pran plenn. Se kounye a w san gou, di m non. Kounye a w san gou. Gade figi. Se pa twò ta m pa djako non. Oh, ebyen kounya mèt ou mèt vini kounya wi. Ou gen rezon wi, tout sa wap di yo la ou gen rezon. Paske se papa m ki te voye lèt danplwa ba ou sot andeyò pou te vin ranse avèk moun nan. Kounya m djako la vin pale pil tenten w la la. Hey patizan, m tande tout sa kap di yo, ou pa gen anyen pou di m la. Avan gade la, wap gentan banm kay la. Kòm li gentan twò ta, ou pap ka ale nan lè sa, demen maten o pti jou, wap banm kay la blanch.